pa 2025, 1950, 1980 pa 2025. E anvayi Iran militèman, li p ap fasil pou Lèzetazini. Nou sonje kòman gè Afganistan pa t fasil pou Lèzetazini, gè Irak la pa t fasil pou Lèzetazini. Se menm jan avèk Iran, m pa di yo p ap fè dega non, men anpil sòlda p ap retounen. Paske, wè 2 bò sa yo w ap gade la, se tèt mòn. E se sa fè, Iran konstwi majorite baz li yo anba mòn, li fè tinèl, li pèse yo. Se sa fè, sit nikleyè li yo, se anba lakay yo konstwi. E avèk yon pwofondè anraje. Kounye a la, kisa Lèzetazini pral genyen kòm plan B? Si m di w m konnen l, se pi gwo peche. Men, si n ap antisipe, nou kapab di Ameriken yo, quand il s'agit de enterè, yo prè pou pase a laksyon, yo prè pou detwi kantite moun yo jwenn depi se enterè ameriken k menase. Èske yo pa pral pase pa gwo ponyèt, pran gwo bato de gè, elikoptè, de bonbadye pou di y ap debloke detwa Dòmiz lan? Men, medam e mesye, sèl bagay Lèzetazini konnen e yo admèt ke mond ki te genyen lontan depi Etazini annik di men sa m vle epi ou tande peyi a fè l la, se pa li k genyen an 2025 lan. 2001 pa 2025, 1900 pa 2025, 1950, 1980 pa 2025. Sa vle di bagay yo totalman chanje pou Lèzetazini. E se pou rezon sa nou di Lèzetazini pral chache lòt zèl kat pou l rale, pou l wè kòman l kapab jwenn yon lòt rezilta. E selon enfòmasyon k rive jwenn mwen la, baril petwòl la ta gentan moute. Ebyen nou wè konsekans premye jou aprè frap Lèzetazini an gentan genyen. E se sa m di nou la, gaz pral moute e ou ka sezi wè galon gaz la li double oubyen l triple nan yon ti tan ankò. E depi gaz chè, tout bagay ap moute. Bagay manje, bagay elektwonik, tout sa w konnen pral moute. Men nan kisa nou tonbe? Ebyen, jwèt la bosal e gè a la, Iranyen yo, yo poko prè pou kite l. E gen 2 bagay ki kapab fè Iran pa kanpe gè a avèk Izrayèl, byenke yo gen dwa poko chwazi atake Ameriken yo. Konsa tou, yo gen dwa pa chwazi atake Ameriken yo de fason dirèk, yo fè l endirèk. Kòman yo fè l endirèk la? M ap ba w repons lan. De fason endirèk, yo gen dwa mennen zak sabotaj, tankou kote yo konnen lame amerikèn gen baz li, kote yo konnen yo pral pase, yo gen dwa tann pyèj, de bonm e gade w gade w gen dwa wè pandan machin nan ap pase yon kote li eksploze. E gen dwa ou gen dwa gade wè la gon atak sipriz ki fèt san ke yo pa konn kiyès ki dèyè l. Sa Iranyen yo gen dwa chwazi fè l. Men m pral ba nou 2 rezon ki kapab fè Iranyen yo kenbe gè sa pou plis tan ke menm Lèzetazini te panse ak Izrayèl. Premye rezon an, si yo nan gè, gen yon kontwòl Ameriken p ap vrèman genyen sou sa k ap dewoule anndan Iran. Sa pral ba yo avantaj pou yo avanse avèk pwogram nikleyè yo a pi vit. Ebyen, yo gen dwa chwazi kenbe gè a pou plis tan toujou. Yo gen dwa kenbe gè a pou plis tan, se pou kapab rann Izrayèl vilnerab, kòmsi pou Izrayèl pa janm oze fè yon derespektan konsa avèk yon gran. E medam e mesye, lè n ap gade teritwa Izrayèl la avèk Iran, se yon ti bagay tou piti. Pa egzanp, pou kapab gen yon ide, men ni, wè la sou ekran, bon m fè yon ti redui l pou w toujou. Wè, men Izrayèl, wè la l tou piti. Men Izrayèl. Epi tou, wè tout sa, men ni, m ap byen pase souri a, wè depi la, tout sa w ap gade la se fwontyè Iran. Wè, men ni, wè, li Afganistan, li gen fwontyè avèk Afganistan, epi Pakistan la, Epi tou, li gen avèk Kowèt, li gen avèk Iran, e, anfèt, Irak, epi tou la li gen avèk Latiki, avèk Azèbadjan, ebyen, nou wè. Ann tande. Ti Izrayèl, tou piti, se anviwon 22 mil kilomèt kare, Iran pou kont li ap fè ant 73 a 74 fwa Izrayèl nan gwosè. Ebyen, medam e mesye, Iran ka chwazi di la wè pou derespektan sa Izrayèl fè, li tiye yon pakèt moun ki enpòtan pou mwen, Ann tande kijan ki te pase plizyè tan nan inivèsite, ki te pase plizyè ane ap fè rechèch avan yo rive gen kapasite pou yo te travay nan santral oubyen nan enstalasyon nikleyè nou yo, ebyen, n ap tèlman fè l fè defisi e n ap afebli l, n ap mete l ajenou, menm aprè 50 an pou l pa ka repran l. A, nou pa konn ki plan Iranyen yo. Dayè, se yo k ap fabrike zam yo, misil yo, kontrèman avèk Izrayelyen yo k ap tann se Lèzetazini, k ap tann se alye ki pou pote pou yo oubyen achte nan men alye, Izrayèl, bagay la pi difisil pou li. Ebyen, Iranyen yo, yo menm, se yo k gen teknoloji pou yo fè misil ipèsonik, misil balistik yo, dwòn. E dayè nou wè nan kesyon dwòn, Iranyen yo se number one. Aprè sa w vin jwenn la Turquie. Ebyen, dwòn yo, nou wè yo itilize nan gè Ikrèn Larisi an kòman yo bay rezilta. Nan moman map pale avèw la ou pa konn kòman endistri militè iranyen yo ap mache. Se 24 su 24. E dayè yo entèlijan, majorite bagay sa yo konstwi anba lakay. Ann di Iran ta deside di lap fè gè sa dire menm valè tan gè Iran ak Irak la te dire. Gè Iran ak Irak m kwè l dire ant 8 a 10 an. Ann di yo ta fè l dire kèk mwa oubyen 1 an. Èske Izrayèl kapab dire tout tan sa? Sa pral depan nan fason y ap frape l. Li ka chwazi ap plede bonbade. Ebyen, ki sa k pral pase? Lè popilasyon Izrayèl la pral wè jan gouvènman Benjamin Netanyahu te fè yo kwè nan sistèm de defans yo genyen ki se Dôme de fer, ki se sistèm Patriyòt ke Ameriken vann yo a, lè yo pral wè lakay yo ap plede kraze, yo gen dwa di, Premye minis lan, se ou k t al rantre nan gè sa, se ou k koz n ap mouri, se ou k koz n ap pèdi, ebyen, yo gen dwa al fè presyon la, yo fè towo sa pèdi pouvwa. E gon bagay, si premye minis Benjamin Netanyahu pèdi pouvwa, l ap pran kòd. Se pa mwen k di l, se prezidan Lèzetazini an ki t ap dirije, ebyen Bill Clinton, misye di, Benjamin Netanyahu tèlman gen dosye koripsyon sou non l, le jou ou l pa ta chèf ankò, li pral anba kòd. Ebyen, lè moun yo pral wè ekonomi an ap pran kou, kote moun pa ka sikile. Dayè, pandan gè sa, lekòl fèmen, anpil biznis fèmen, avyon pa ka vole, èpòt fèmen, ebyen, anpil lajan ap pèdi. Sa se lajan k ap pèdi nan sans sa, e gen lòt lajan k ap pèdi envestisè yo, piske yo p ap rantre kòb, yo pa pral peye taks. E fò Leta toujou peye lame, fò Leta toujou ap peye. Sa vle di tout sa yo se defisi ke peyi Izrayèl ap fè fas. Byen ke Iran tou, l ap fè defisi. Men, li kapab chwazi kouvri defisi pa l yo yon lòt fason. Ou pa konn wè gen moun, lè l ap viv avèk yon moun swa ki chich, li gen kòb la, l al di m ap reziye m fè tèt mwen soufri, m p ap achte anyen pou m manje pou m ka kite l soufri tou. Iran ka aksepte fè tèt li soufri pou l kapab mete Izrayèl nan plis pwoblèm wi. Gouvènman izrayelyen an tèlman pran kòb nan men pèp sa pou yo envesti nan zam, nan fè yo peye pil taks. Lè yo te wè yo te fè yo kwè, anfèt teritwa yo a te entouchab, jodi a la yo wè sa k ap pase, m p ap ba w manti, yo p ap vrèman kontan kont dirijan. Dayè, se towo sa n ap gade sou ekran, Benjamin Netanyahu, ki te fè premye atak la. Li koute Lèzetazini k ap pouse l. M p ap ba w manti, wè si Etazini wè kafe l kòmanse koule ak ma, ekonomi l la ap pran kou, e anpil lòt peyi ap bòykote l, lè l wè l ap fè presyon, yo pa mache, ebyen l ap lage Izrayèl paske Etazini toujou wè enterè l dabò, byenke Izrayèl fè pati de enterè l. Ebyen medam e mesye, se 2 rezon sa yo fèt, se 2 rezon sa yo ki ka fè Iran kenbe gè sa pou plis tan pou kapab mete Izrayèl nan gwo pwoblèm. Men Izrayèl tou, nou p ap ekate posiblite a, li genyen yon taktik li itilize, si l kenbe l pou anpil tan, byenke Iran prepare pou sa, men kanmenm Iran ap gen pwoblèm alavni. Kisa Izrayèl fè? Izrayèl asire l nan chak frap l ap fè, li elimine de seri de moun ki enpòtan, swa nan lame a oubyen nan gouvènman iranyen an oubyen nan pwogram nikleyè a. Ann di l ta mache elimine anpil moun. Apre von lè, Iran ap gen pwoblèm. Byenke yo gen anpil moun ki fòme, men anmizi w ap pèdi, w ap vin manke.